Hello Team Angie, byenvini back nan team ou pou yon nouvo videyo jodi a. Anvan n rantre nan videyo jodi a, n ap di w si w potko kite yon like sou videyo sa, kite like la. Kounye a la, pandan m ap pale a la, like videyo a. Epi lè fini, abòne! Lè fini, pataje chanèl la, pataje videyo nou yo pou nou ka travay pi plis pou ou, pou w ka ankouraje nou. Videyo jodi a, tankou nou ka wè l nan tit la, mezanmi, se Fedna ki pran yon look, look la tèlman pa fè l byen, tout fanatik, malgre m toujou di nou fanatik Fedna yo, anpil ladan yo avèg, enbyen fanatik yo depoze linèt yo pou yo pale ak Fedna, pou yo di Fedna look sa pa fè l byen. M pral fè nou wè kòmantè yo, kòmantè sa yo tèlman funny. Kòmantè sa yo tèlman fè m ri, se yon bagay grav. M fèk tonbe sou videyo a la, m di fò m fè videyo sa, m fèk tonbe sou foto yo, m t ap di, m di fò m fè videyo a pou nou paske m pa ka ri pou kont mwen. Lè fini nou pral nan espas kòmantè a tou pou nou di m sa nou panse de look Fednaelle la, paske m konnen fòk nou pale, menm si nou fanatik, di m kisa nou panse, èske look la fè l byen? Mwen menm tou, mwen se yon moun, mwen apresye Fednaelle anpil pou sajès li. Men la, bon, m poko pale paske m konnen nou pral joure m anpil. Ok, tankou m ka di nou an, se avèk videyo sa ke mwen vini, men avan ke mwen rantre nan videyo a, ban m pran yon ti tan pou m di yon gwo mèsi avèk tout moun ki abòne chanèl la. Tout moun ki toujou fidèl avèk chanèl la, ki rete fidèl, ki toujou like videyo mwen yo, ki toujou abòne, epi ki rete abòne mwen t ap di, epi ki toujou kòmante oubyen ki toujou gad videyo yo, pou fè m santi ke mwen p ap travay an ven, ok? Pou fè m santi ke lè m lage ti videyo, gen moun ki renmen yo, ok? Pou ban m kouraj pou m kontinye travay. E ou menm tou, se videyo sa ki mennen w la, si se videyo sa ki fè w vin sou chanèl la, ou sou chanèl zen yan, ok? Ou sou chanèl ki bay zen, avèk tout prèv la, ki bay zen, san kache anyen, ki bay zen tout lè, tout jou, tout fason, ok? N ap di w mèsi pou sa, epi pa ale san w pa abòne, ok? Ban m ba w ti tan. Abòne, abòne. Gade pa anba, w ap wè yon bouton ki make s'abonner, abòne ladan l, ok? Lè w fini, w ap wè yon ti klòch sou kote l la, w ap peze ti klòch la, w ap retire l. Pa anba nèt la, w ap mete l nan mitan. Ann rantre nan videyo a san pèdi tan. Ann pati pou premye kòmantè sa. Pouki w met tout spageti sa yo nan tèt ou, Fed? Mezanmi, moun sa tiye m. Wè, kòmantè sa yo tèlman funny. M gen enpresyon nou pral pèdi fo dan nou la. Mi pa gon, wè m te toujou di nou fanatik Fedna yo avèg, genlè fanatik yo depoze linèt yo pou yo pale a Fednaelle. Fedna, bagay nan tèt ou fè, bagay nan tèt ou a fè w lèd li pa bon, retire l bou. Wouy Jezi! Moun yo lage yo bagay yo san filtè guys. M te toujou di nou sa wi. M di nou Fedna dèfwa li mete yon bagay men fanatik yo tèlman renmen Fednaelle, yo pa vle pale pou moun, pou lòt moun pa joure yo. Men mezanmi, tèlman gen moun ki pale anba ti kòmantè sa, anba ti tèt foto sa yo ke Fedna lage a, bagay sa grav, bagay sa just funny, bagay sa li dwòl. Nou pral nan lòt kòmantè guys paske n ap tèlman ri jodi a. Sa pa bon bee, omwen si l te wouj li t ap fè w pi byen. Gon lòt ki di, ah yo te mèt joure m look sa pa fè w byen. Mezanmi hey! Gen youn ankò ki di, wè sa, tout tèt li pa fè l, wè sa tèt, tout li pa fè l byen ditou. Hey Bondye! Wè la, fanatik Fedna yo kòmanse wè klè. Lè Fedna pa fè yon bagay, lè Fedna fè yon bagay ki byen, yo felisite l, men lè l gen yon bagay tou ki pa bon sou li, yo di l sa. M renmen sa anpil. E pa fanatik ki pou fè moun avèg. E pa fanatik ki pou fè ou pa ka kritike moun nan. Gen de kritik ou pot pou moun nan, ou pa vrèman tiye moun nan, ou jis fè moun nan wè sa k pa bon nan li a. Ok, gen de fòm de kritik, gen kritik negatif, gen kritik pozitif, gen kritik pozitif. Ebyen, li t ap pi bon lè nou gen yon moun nou renmen, lè nou gen yon aktris ke nou renmen, nou tolere l, li t ap pi bon lè l gon bagay li pa fè. Pase li menm li gen dwa fè l, li wè l fè l byen, ok. M renmen sa, m renmen lè nou kritike moun pozitivman. Ann pase nan lòt kòmantè. M renmen w vre, men sa pa fè w byen Fedou. Dezyèm moun sa di, mwen renmen w vre bebe men look sa pa fè w byen, devan manke founi. Ok. Men cheve a sèch vre nan tèt Fedna. Li piti piti. Nou konn ti machwè Fedna won, li vin fè Fedna sanble yon moun ki tankou, m p ap pale. Gen youn ki di sa resi pa bon. Li pa ale ak fòm figi w. Moun yo p ap kite, yo p ap kite bagay toufe yo menm. Yo resi pale. Pou dat y ap ankese san yo pa pale. Wouy Jezi, Jezi, Mari Jozèf. M tèlman ri gen youn ki di sa, poukisa w met tout spaghetti sa. Anmwey! Hey, fanatik. Plastik sa w ap tiye moun wi guys. Lòt la kanmenm di w konsa, mwen renmen w vre men ok, se pa paske ou renmen moun nan pou w pa ka di l li gon bagay nan li k pa bon. Si l met on rad ou ka di l pa bon. Ann pase nan lòt kòmantè guys. Sa resi pa fè w byen amor, li twò klè, si l te plis founi, wè koulè a. Non sèlman koulè a pa fè Fednaelle byen. Paske Fednaelle li menm se yon moun nwa li ye, wouj grena. M pa konn se wouj grena ou m pa konn wouj fonse ap plis ale avèk Fednaelle. Ok, oubyen tou nwa. E pa tèlman nwè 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 nwè. Men nwa ki tankou yon nwa nimewo konn gen A B ladan yo, ni C, C yo, oubyen m pa konnen B ka fè Fednaelle pi byen, men twò nwa pa fè l byen paske se yon moun nwa li ye. Epi koulè wouj la fè l byen tou. Men jaune sa, Ann pase nan lòt kòmantè guys. Fedou m panse kèk vèmisèl wi ki nan tèt ou la lol atis pam. Love you atis pam se sa l di. Gen yon moun ankò ki di Fedou cheri mwen se fanatik ou kout peny sa pa fè w byen cheri love you Fedou. Wè moun sa li di se fanatik mwen ye men si kout peny lan pa fè w byen fòk m ka di w sa cheri kout peny sa pa fè w byen love you. Epi l bay Fedou yon love dèyè l wi. Li fè l santi l renmen l. Se pa paske l renmen l pou l pa ka di l lè yon bagay pa bon. Mwen vrèman renmen sa, m toujou di sa, m toujou di konsa, poukisa si m fanatik yon moun, mwen pa ka kritike l pou yon bagay ki pa bon, afòs ke m konnen gen moun k ap vin joure m, tèlman m pè e kijan lòt moun yo pral pran l, pou konnen gen plen fanatik avèg, menm si moun nan fè yon bagay ki pa bon, l ap still toujou di l bon, yon fason, malgre nan tèt li wi l konnen l pa bon, men li kite bouch li ap di l bon. Ann pase yon lòt kòmantè paske nou pral ri anpil. Moun sa te lage l konsa. Li di w ap jwenn anpil moun di w kout peny lan fè w byen. Manti tande, li pa bèl vre. Ou lèd. Bwose cheri, san filtè. Yon lòt moun di, Diva pa m, li pa bèl menm non boo. Koulè an pa fè w byen e l manke founi. Lè w se yon moun piblik, jan de ti grèf zo rat sa yo pa mete l nan tèt ou kòkòt. Menm lè se yon spòt. Sa k fè moun sa di se yon spòt, nou konnen ke Fedna se anbasadris Miley, reine des cheveux. Ebyen li te mete l pou sa. Ann pase nan lòt kòmantè. Boo, si yon moun di w kout peny sa fè w byen, se nan betiz l ap pase w koz li pa founi, li pa fè w byen ditou. Sèlman, gen yon lòt moun ki di, semèn sa Fed vin lèd wi, Ricardo pale sou li twòp. Mezanmi moun yo p ap pa mele Ricardo. Malfektè k ap di l bèl la. Mezanmi, gad yon gwo mo! M pè, m pè, m pè, m sezi. Nou bann mechan eskize m wi Fedou loll li fè w lèd genlè Queen nan pi bèl nou wè de ki Queen yap pale wi nou wè de ki Queen nou gentan konn kiyès lap pale ebyen guys se konsa kòmantè yo ap pati mwen menm m tèlman ri moun ki di afè vèmisèl la bagay sa li menm bagay sa jis domine m bagay spaghetti sa domine m ok bagay sa li menm li tèlman fè m ri èske nou panse di m nan espas kòmantè yo èske nou wè moun yo byen pale avèk Fedna èske nou wè Yo te dwe kritike l oubyen yo te dwe ankese sa oubyen di m kisa nou panse èske nou kòm mwen met foto yo e m ap mete yo nan fen videyo a pou nou tou pou nou ka di m èske nou wè look la fè Fednaelle byen vre ok timoun m p ap kapab videyo sa m kòmantè yo touye m foto sa yo timoun tèlman ri se yon bagay grav pou jiska mentnan m ap fè videyo a nou wè m pa ka kenbe ri e pa se pa fòse m ap fòse nou men chak lè Bagay spaghetti sa vin nan tèt mwen. Bagay sa jis domine m timoun m di nou sa nou ka panse se manti. Ebyen guys, m ap di nou mèsi. M pral, ok ban m fon ti pale de foto. Ok m poko ka fini videyo a. Ban m fon ti pale de foto ke n ap gade a la. Ebyen se foto sa yo ok. Se foto sa ke Fednaelle li menm li te pibliye a, li te pibliye lòt ki pou kont yo ankò. M ap mete l pou nou tou. Ok, se konsa guys. Se jan n ap gade a. Ok, ke foto te pati. Ebyen anba ti tèt foto sa yo tèlman gen kòmantè. M ri, m ri, m ri, m ri, m ri. Pou m pa chape. Tèlman m sezi timoun tèlman moun yo gou. Epa fanatik yo di w wi baz, lè pou yo sipòte w, yo sipòte w men lè yo pa ka kenbe ankò, y ap kritike w, y ap di w tout sa w fè k pa bon, ok. Guys, di m, èske nou panse ke penyen an fè Fednaelle byen oubyen èske li pa fè l byen? Malgre se yon Ok, ban m di nou yon bagay. Si w ap fè yon piblisite pou yon kote, fòk yo mete bagay la byen pou ou, paske moun k ap pral vin mete l la, fòk li menm li fè l byen. Ok, men lòt foto a, guys. Videyo a prèske fini, paske mwen p ap kenbe nou twòp, m te di m ap fè l sèlman 10 minit. 10 minit lan prèske rive. Ebyen, guys, m ap di nou mèsi. Ou menm ki rive la nan fen videyo a, m ap di w mèsi paske ou pran tan w gade chanèl la. Ebyen, bye bye, n ap vini pou yon lòt videyo.